Bon bagay. Ban m di w, ou panse manmi ap renmen m? Wi baby, kote l pap renmen w lan toujou yon lòt fason. Non, yon fason m ye, ou panse manmi ap renmen m? Oh, sa w genyen? M wè w byen, m wè w nòmal. Ou si sa? Wi. Men ou di m pou m al lakay ou, men m pa t gen ide al lakay ou non. Ou te mèt ale fè m konfyans paske manman m ap renmen w, ou konnen. Sèlman manmi toujou wè w pati pye bas devan an la, pa mache fè bri. Sa w gen yon sote konsa? Pa manmi non, m just rete m wè w konsa. Non manmi pa renmen w, yon pakèt vagabon. M ale sou kont ou wi men m pa konn, m pa panse. Cheri, ann ale, ann ale papi. Mesye bon ti manmi la fòkè anpil wi, mwen gen pitit li a mwen ka wèl pase la e danl bay mesye. Asireman e ti manmi k dorit anfas la. Oh bonswa mami. Bonswa cheri. Anfòm, anfòm. Sa e manmi? Sa e manmi wi, manmi se Se mennaj mwen. Se mennaj mwen, m mennen ba ou, m konnen w ap vrèman vrèman apresye. Paske se yon ti gason ki janti, li trè diferan a lòt yo. Wi men w pa t janm di m sa. Jodi a se yon sipriz ou ban mwen? Wi, m te vle ba w sipriz sa manmi cheri, ou konnen. Tout bagay yo se sipriz. Wi se sa, men m konnen kote pou m pale avè m avan, ou konn bagay yo. Pale avèk manman, epi manman k ap. Li pote m nan lòt bò a, li just di m l ap fè, li pral mennen m kot manman l. Wi, kòm mwen wè w parèt kòm yon moun ki vrèman pa menm jan avè lòt yo, men m pa konn kè w. Non, Paske pitit, m renmen l anpil. Pitit fi m nan, m p ap griyen dan avèk moun nan avè l la bò kote l non. M renmen l anpil, li konn sa. Ou renmen l anpil? Wi. Chita non. Se ou menm ki mennen pitit gason m ban mwen, men pitit gason m, m pa bezwen di w sa, m pa jwe kot pitit mwen non. Non, pa gen pwoblèm. M p ap fè l si w vle, m p ap fè w wont tou. M ta swete sa. Epi ou menm pitit fi m, ou wè gason, lè l pale se sou po yo pale. Wi. Li pa nan kè l vre non sa w di w la la. M ap trè pridan manmi, ou konnen ti pitit ou a. Ah, pridan, pridan, paske m pale w m fò deja. Ou konnen kounye a ou konn anba syèl de sa ki sa k genyen? Wi. Atansyon. Atansyon avèk pitit mwen. Pa gen griyen dan non. Pitit ou depanse pou li, pou l rive la jodi a, yon moun ki vin antre la, ou pa. Depi w pa pwason, ou pa antre nan nas. Nou pa remake chak lè manmi sa ap pase la, l ap gade n ak kwen je. Zafè l. Antouka, atansyon manmi an mache manmi an frajil anpil. Sa k gen la? Mesye, sa k gen la? Bon, pa pase nan baz. Sa k gen la? Baz ap kraze sou ou. Dat nou pa wè w. Sa w ap jere konsa? Mesye, gen bagay nan tawon nan k ap jere la. Ou pa vle di. Bon, pa pase. Ou pa vle di nou. Mesye, pa gen tan. Si pa gen tan. Lè baz reyini. Baz reyini. Sa k pase? Sa k gen? Ou konnen, nan tawon nan, n ap boule, men. Sa k gen? Sa k gen de nouvo? M tande, lè m ap vin la, pandan m ap pale, m tande n ap pale de yon manmi anlè a. Paske w wè pitit fi sa, m tèlman depanse pou li, m depanse, m travay pou l rive kote l ye a. Ok? Paske m wè gen yon pakèt mesye la, yon pakèt baz nan wout la la, lòt bò sa. Pantalon anba dèyè yo, epi lè pitit moun pase, y ap pale lèd, y ap pale mal, epi y ap rele yo. Kòm mwen wè ou menm ou vini nan yon sans, pantalon pa anba dèyè w, ou parèt kòm yon moun de byen. Non, m pa yon moun serye m ye manmi. M ta swete w rete moun serye. Pase pou pitit sa m ap manje moun anpil anpil. Dakò manmi. Ou tande byen sa m di w la? Li konnen m renmen l tou, li konn sa byen. Non, ou gen dwa montre l ou renmen l. Non, l konn sa. Men fanm nan se yon bèl fanm tou. Si w wè m ka vini la, si w wè m ka vini la tou e paske m renmen l tou. Ah men ok. Ok. N ap swiv sa. Dakò manmi. M te kontan rekonèt ou. Ni mwen menm tou wi. Dakò manmi. Egal n ap toujou la. Ebyen ok. Alò m pral kondi l tande manmi. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. N a swete wè w yon lòt lè ankò. Mwen menm tou wi manmi cheri. Dakò boo. Kounye a e 200 hein. Granmoun nan frajil wi mesye. Manmi nan frajil e sa m ap di nèg yo. Lè w wè dam sa ap pase la papa mwen ak kwen je men n ap gade l men. Mesye fanm sa bon ti pitit anlè sa mesye se ou wè ti pitit sa se tankou yon ze l ye pou granmoun. Ta sanble gen nouri nan nou la k ap fè. Oh oh gade je nèg. Oh. rete a. Mesye, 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 m gon bon nouvèl. Sa k gen la, sa? Bon nouvèl. Fò ti manmi ki pa vle wè baz nou an. Wi, e de li m sot ap pale la. Konn ti pitit li an? Mwen m avè l. Pa manti, ou manti, ou manti. Baz kraze. Ti pitit sa, li pa sot nan lari. Lè l soti, li sot a manman. Yo, yo, mesye, jodi a la m sot lakay fanm nan, mesye. Ah, bon. Ou pa kwè nan mwen. E la yo ta mete w, menm ou gen sa nan men w. Gran plantè pa ka rantre. Misye ret serye, misye ret serye. Sa ou pa kwè nan mwen. Enben pwouve nou non. Enben pwouve nou non. Sèl fason pou n dakò la, e wè pou n dèwè moun non, whatever nou vle pwouve la. Pwouve nou non. Pwouve nou. Nenpòt lè mesye m ap montre. Nenpòt lè, espwa. Poze. Mwen menm m ta renmen wè istwa sa. Ok, mwen mèt baz la m di nou bagay, nou pa kwè. Enben montre nou non. Mèt baz. Ou wè m pa pale. Pa bay manti, mèt baz. Sa m ap tann mwen menm. E non fi m ou ye? Anben ok mesye. Kòm m prale la mwen menm, lè m tounen, nenpòt lè m ap montre. A di tounen, tounen, w ap pase avè l nan figi m w ap vle. Mwen menm, wè, gade. M pa pral lakay jodi a pou m fin wè. E pa la n ye? Kote n toujou ye mesye? Kote n toujou ye? E la n ye nan baz. Ou konn manmi an pa vle wè baz la. Ah, ou konn sa. Men e mwen k mèt baz. Ale. Men lè m pase avèk fanm nan, pa fè kòmsi nou konnen. N ap e wè n bezwen wè pase avè l. Non, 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 non. Non, bèl plan l pa. Non, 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 non. Nou konnen m poko manje mesye, pa fè kòmsi nou konnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou wè pase. Pa gen pwoblèm, zantray. Degaje. Afò nan men papa. Respekte, respekte. Leve defi. Degaje. Depi w pase la. Leve defi papa. Ale non frè m. On love li ye. Mwen menm depi misye pase la avè l, nou kwè mesye. Bagay m pral fè. M ap bo baz la. Jan granmoun sa frajil, m pa kwè ton aksyon konsa. M ap kite baz la ba w. Nou k ap gen lè la n toujou. Alèz vin pale, n ap kite l pou li. Ya, mesye sa m di n pase mwen m poko fin kwè misye a di konsa. M pa kwè tou non. Mesye, mesye, m bliye yon bagay. Men l tounen, men l tounen. Ah, w tounen li tounen ankò, men l tounen. Non men baz la, e pa baz mwen ye mesye. Non e baz ou. Sa k genyen menm? A pa tounen. Pale avè n klè. Non, m pa ka ba nou manti. Ban n tòk la klè baz, sa w serye a di n. E manti l t ap bay, manti l t ap bay wi. Pa pale, e sa k fè w tounen la? Ou tounen mwen menm mwen rete. Paske m pa pral fè anyen lòt bò a, m just poze. Tèt ou cho? Tèt ou cho patnè? Depi e manti, depi e manti w ap bay frè m. Misye pa vle vin a fanm nan. N abitye avè w. Nou konnen w pa t serye. Non men nou gen pou n konn tout verite. Non kòm ou di avè n ap tann ou. E sa k bèl la m ap ba nou videyo, m ap ba nou tout bagay. Mwen menm chans pou mwen, lè m te di misye m vle wè istwa a. E ou k fè m rete. E ou k fè m rete. Li kontinye a manti. M vle wè istwa a mwen. Men misye pa ta Li kontinye a manti. Li rete se paske w di w ap retounen w pral vin ba misye w ap montre pase avè l. Se sa k fè misye rete. Manti a e nan san li ye l pap pa bay li. Fò m gade w, fò m gade w wi. Mwen w ap gade m. Fò m gade w wi. Mwen m janm konn granmoun sa frajil mesye. Misye di la pitit fè vin la. Gade lè yo, gade lè yo, eh. Ki chita kanpe la, pale pitit moun mal. Men manmi an mesye. Gade lè nou. Non, non, non. Nan stil nou ye la, e stil vakabon, n ap pale pitit fi mal, n ap pale pitit moun mal. Nou pa fime, nou pa fime. Menm. Eh, nou pa gen yon fis pou nou fè. Tout jounen vin chita la pou pale. Ou pa oblije blaze. Ou pa oblije blaze. On dirè pitit mwen p ap frekante nou youn la. Manmi, manmi, manmi. Ou pa konn lavi. Sa w pa vle wè li w ap wè. Si se sa yo di m nan, sa w pa vle wè li w ap wè. Lavi s on boul li ye. Jou va jou vyen. Kraze ba linèt. Men sa m ap di w la, misye e manti l ap bay. Misye pa ka manti. Yo, granmoun nan ki met timoun nan, menm sòti timoun nan. Non mesye, non non. Nou pa wè sa k fèt la non. Manmi an konnen m al lakay manmi. Nou p ap kwè m. Manmi an konnen m al lakay manmi. M gon kache m oblije mete paske m poko manje fanm nan mesye. Nèg si m pa rete la, si m pa t mete sa la mesye, l t ap wè mwen menm wi. Èske sa misye di a? Eh, mesye, mesye, èske sa misye di a e vre? Zay, èske w kwè nan sa misye di a? Se smart li, ou pa janm wè li poze lè m mete kache an pou manmi an pa wè m mesye. A vle di w gen bon sou nou ankò? A bon ok, jis kilè w ap pwouve sa la? M ap pwouve nou li mesye tèt frèt. A di nou mèt toujou parking poze n nan baz la la. Tèt frèt. Poze w. Li nan pòch gòch misye. Kite misye ale pou l al. Kite misye ale. Nan pa gen biyè non mwen se la li. Non, la pa gen. Banm poze. Ah, mesye m ale. Ale papa. M ale non frè m. Kite nou nan baz. Mèsi pou manti a mon frè. Kite nou tankou. Mèsi. Kite nou tankou ti vakabon frè m. Mèsi frè m. Ey, mesye. Vakabon m ye. Mesye. Ap di nèg la e manti l ap bay. Ah, e pa manti l ap bay? Ou kwè misye? Jan granmoun nan kenbe timoun sa tankou ze la, ah, ou mèsi. Pa di m kwè l non mesye. Men e si pandansetan n ap pale a tounen li wè misye tounen pou l fè sa? Tounen boule m la. Li pa kapab. Li pa kapab. Granmoun nan pran kou l pran kou l pran kou. M ba misye respè. Panye granmoun nan kreve. Lè manmi an te vini, ou pa wè sa k te nan bouch mwen? Manmi an pa ka gen pwoblèm. Mezanmi. Afè kach nen sa mesye, li bay pwoblèm wi mesye. Hey, lè m al lakay manmi an, se ti chemiz m toujou mete. Aprè m ba l yon look, ti chemiz, ti bagay. Men granmoun nan. Pa gen sa. Panye granmoun nan kreve. File a chire. Panye granmoun nan kreve. Manmi, dat mwen ap sere ti menm. Yo vòlè dyaman. Yo piye dyaman. Yo piye. Manmi, sa k pwouve w, sa k di w se pa youn nan nou menm nan la ki mennaj? Non, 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 pa mennaj pitit. Sa pa konnen pi gran pase nou. Panye a kreve. Chak bagay renmen koute konnen. Manmi, avanse, avanse. Ah, nou wè w, nou wè w, nou wè w. Avanse, avanse, manmi. Hey, e si, tande, tande, tande. E si w ta wè youn nan nou menm nan la ki renmen avèk Ah, non, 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 pa vre sa, pa vre. Pitit mwen pa ka mache. Gen bon flannè la, gen jèn jan la. Alèz. Pitit mwen chwazi yon bon nèg ki pa menm parèy nou menm. Ou pa wè. Manmi, ou vle wè mari pitit ou an la? Non. Ou pa wè. Mari pitit ou a pami nou la, wi. Tale, tale, tale. Non, pa vre, pa vre sa, pa vre sa. Ou vle wè? Wi, nou bezwen wè. Mari w la. Sa k nan kè an, men Retire kach la pou manmzèl wè. Oh. Bale, wi, bale. Mami. Se gon pwoblèm la, wi, men. Manmi an pa vle wè baz la. E mwen menm se mwen, e mwen ki chèf baz mwen. M gon plan wi, m gon bon plan. M konn sa m pral fè kounya. Wè chak lè manmi an, m konnen manmi an ap pase, m pral mete yon kach nen, m ap mete yon kepi nan tèt mwen, pou l pa, pou l ka wè mezi tou je m sèlman pou l pa gen kontwòl mwen. Paske manmi an pa vle wè baz lan, e mwen menm m poko manje fanm nan, m poko ka fè lèd konsa. M konn sa m pral fè. E plan sa pou m fè ki pou mache. Se pa sa, se yon bon lè manmi an ap pase. L ap wè m nan baz lan, l ap kraze relasyon. E m poko manje fanm nan resan. M konn sa m pral fè. 11 points have been.